Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa, nou konn kiyès li ye. Se Francès Semèz, se di nèg melon an. Zanmi m yo, ede m pataje videyo yo. Envite zanmi nou al renmen paj la. Maten an se konsènan sa k ap pase nan mond lan. Nou konnen viris sa k ap fè aktyalite, k ap ravaje, m ta di, k ap ravaje lemond, espesyalman isi o Brezil. E gen kèk ka ki dekouvri. Mòd moun yo se, nou menm nou pa konn kisa n ta fè, men se sèlman Bondye. Epi nou menm tou fè prevansyon. Si nou sot nan lari, lave men nou, paske nou pa konn kòman l vini, nou pa konn pa kòman l va vini. Men sèlman fè prevansyon, lave men nou, evite mete men nou nan bouch nou san nou pa bezwen. Bon, sa k ap pase, nou wè moun yo konnen. M sèlman fè ti rapèl sa pou nou evite bagay sa yo. Bon, pou sa k ap pase, espesyalman nan peyi nou, imajine nou, sa fè plis ke 2 zan a 3 zan, mòd nou 2 a 3 zan ke peyi a ap travèse yon kriz politik, men ki poko jwenn yon antant. M ap mande, etanke Ayisyen, lè n se Ayisyen, lè nan yon fanmi gen yon pwoblèm, lontan lè m te timoun, e sa m te konn wè andeyò lakay granmoun yo, lè fanmi an gen yon pwoblèm, se yon moun ki fè yon bagay ki mal, ou jwenn granparan yo, yo reyini pou yo rezoud pwoblèm nan. Poukisa nou menm an Ayiti, nan moun k ap fè politik yo, pou pwoblèm sa k ap travèse peyi a, ki koz anviwon 11 milyon moun ap soufri? Poukisa pa gen yon antant? Poukisa pa gen yon chita pale pou nou jwenn yon solisyon avèk kriz sa? Kriz politik sa ki koz jounen an, jodi a, moun pa ka pran lari. Ensekirite ap vale tèren, kidnaping, se koz de pwoblèm politik sa yo ki koz tout bagay sa yo. Depi yon peyi pa stab an politik, ou mèt atann ap gen tout bagay sa yo. Koripsyon k ap fè la, k ap fè, mòd yo, koripsyon vin pa reyèl. Koripsyon se kòmsi li vin antre nan koutim nou, li pa anyen. Moun nan mèt te gen kòb sa pou l fè sa, li gaspiye l nan fason pa l san l pa bay okenn esplikasyon. A di, jounen jodi a, se sa k vin koz tout pwoblèm sa yo nan peyi a. Nou menm ki jèn, ki gen ideyal nan politik, pa panse l menm jan avèk moun sa yo. Ann eseye modènize bagay yo, ann wè Ayiti avan tout. Nou konn kiyès li ye, se Francès Semè, te di nèg melon an. Pataje videyo e envite zanmi nou al renmen paj. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.